Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Mwen moutre w yon bagay. Kite bann vòlè kèt mare nou. Mesye, mesye, si n pa kouri, mesye, mesye, touye nou, mesye. Men pi bèl bagay ankò. Men pi bèl bagay ankò. Èske Marvens gen de ti bon de ti zèl anba pye l li kouri? A men misye pa. Kot Lèlè? Oh, Jerry, Sa k pase konsa? Ou resi vini? Hey! Manman! Se pa de rele mwen Aïcha ap rele a mwen, manman, manman, manmi, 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 pwoblèm lakay la, mwen menm menm map mande sa Aïcha gen, Aïcha pa janm dim sak pase, m kouri menm fèmen, m kouri fèmen boutik la pou m kouri vini sak pase w. Hey yo! Wait, bro! Wait! Ap pase misye la. Mwen ansanm avè w. E pa gen anyen ki ka enpeche mwen menm ansanm avè w kontinye. Paske lanmou nou pi fò pase tout bagay. Baby, ou konn poukisa m mennen w la? Non, pa fòseman. Men tou senpleman m konnen kèlkeswa kote w mennen m, m ap vini je fèmen. Paske se lanmou k ap mennen m. Se yon sipriz m gen pou ou, talè m ap di w. Yon sipriz? Ok. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour.